Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Bagay la pral grav. DG ann fon deba menn. Di m non men, sa pase. Yo di laponyèt fè moun pèdi memwa, kijan w fè chonje pou w bat li chak jou menn? A monchè DG. Ou pa janm di yon bagay ki bon nan vizaj moun men. Men kot sa m di w la la pou w gentan fè kòlè la menn? A monchè menn, yo ban m di w menn sa k rive m maten an. Di m non frè m. Yo, maten an m leve m santi kò m kraze. Kounya la, men m te wè m te nan yon rèv avèk yon tifi yèswa. Yo, te kwè tifi a pa ansent frè m rive ansent. Kot li la banm pran kou ankò. Ki bagay? Oh yo, lè m vire je m gad sou kabann nan frè m, gade m wè m vè 2 timoun. Sa l ye? Sak gen isi? Yon tifi, yon ti gason, youn gen 16 an, youn gen 18 an. Ah monchè, m lage pye m papa. Ah monchè. Ou pa wè m pale yon bon pawòl serye. Ah monchè DG, m di w menn, maten an menn, m leve menn, m gon M pa santi kò m byen menn. M pa santi m alèz ditou, ditou, ditou. Kounya la, etan m leve konsa, m chita sou kabann nan, m santi kabann nan ap tranble, l tranble, l tranble avè m menn. Non monchè menn, lè m kouri sot deyò. Kounya la, m al gade si tè a ap tranble, kounya m bay tè a ap tranble. M kouri antre anndan ankò, m chita sou kabann nan. Yo te kwè m wouy de m ki ti m voye je m anba kabann nan, m gade m wè yon chen k ap bat laponyèt menn. Bon kot zen an ye la? Si yo ta di w touye yon mayigren nan tèt ex ou, a kisa w tap touye l mafya? Yo m pap ba w manti frè m tap touye l yon gwo kout pikwa. E ou menm a kisa w tap touye l? E fè jan map touye l yon plas sandal. Sa k gen isi? Maten map mache ak yon ti frè m menn. Ma misye, misye di m yo, vant ma frè m, m di yo sa w genyen menn. Lè m vire do m gad dèyè mwen misye fè de ti masam. Yo koke yo mètdam. Fè oh! Apa gason konn fè vizit yo fiyèl la mwen menn. E de chantè pale. Di m la, yo, pral m di w sa k pase frè. Maten an, etan pastè a ap preche nan legliz lan, kounye a li di konsa, piga fidèl yo met fo cheve. Kounye a etan l ap preche, l ouvè Bib la konsa, te kwè gen yon esbolèt ki sot anndan Bib la, chape sot tonbe atè. Kounye a lè fidèl yo wè sa, yo di amèn, amèn, pas. Pa enmen, pa enmen del! A monchè. Gen menm frè. Se pa m pap pase bèwi sou moun. Sa t genyen tou gen sa t pa genyen al vòlè pou yo fann tèt ou. Ki bagay? Bon m esplike w sa non frè m. Gon tifi bò lakay la menn, de tete l rive anba pye l men kisa w wè nou ta di m nan bagay sa. De tete l rive anba pye l? Wi menn. M pa pale de tete fanm lan mal mwen pale de bout grenn mwen pandje tou. Men e konsa w wè bagay yo frè m. Ah jan w wè l la monchè. E pa konsa non menm. M te gon bagay m di w tou wi frè. Di m li non frè m. Ou konnen fanm pa janm fè de fi si kilòt. E vre? Kilòt la ta vini pou l ta fini konsa rapid li fè l tounen twal benyen. Kisa w di la?